Doulè nou ye kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Men gon plan makab aktyèlman la k ap fèt de moun ki gen otorite nan peyi a avèk Misty Jean pou yo met kòz la sou do lòt 2 ti dansè yo. Malerezman pou yo, gen yon kamera o nivo Dèlma 31, devan kokoye Dèlma 31 an. Men moun ki te nan machin Misty Jean, paske moun yo, Anaïka, Chaloten avèk Mike Anderson te gen pou pran moto pou al lakay yo. E Misty Jean reponn yo, li gon bagay li pral regle sou Dèlma. Ekipman li pral achte pou cho sou Dèlma, ebyen l ap ba yo woulib. Medam, mesye. Men moun ki te nan machin Misty Jean, yo pa pran moto ankò nan Levilat. Paske ti, de timoun sa yo ta pral pran moto nan Levilat. Anaïka e Kipidò. Madam Misty Jean di yo pa bezwen pran moto, yo tout ap moute ak li, sètadi yo 4. Men moun ki chita kot Misty Jean, moun ki chita devan kot Misty Jean, li rele Sébastien Petit. Li chita devan pou kont li. Dèyè do Misty Jean, ou jwenn Anaïka, ou jwenn Kipidò agoch, ou jwenn Anaïka nan mitan, ou jwenn Dorléan nan mitan, epi ou jwenn Anaïka nan lòt bò pòt la. Medam, mesye. Bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Daprè sa kamera moutre, o nivo Dèlma 31 anfas restoran Kokoye a, ebyen medam mesye, nou wè Anaïka Chaloten ki desann machin nan, nou wè Mike Anderson ki desann machin nan, epi nou jwenn Nancy Dorléan ki desann machin nan ki pase pa devan. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ Internationale. Lè ke Anaïka bezwen desann, Mike Anderson bezwen desann, ebyen nou jwenn medam mesye, jèn dansez la Nancy Dorléan desann machin nan tou. Tou, yn fwa ke l desann, li remoute machin nan ankò, e sa vit, e sa kamera a remèt, manzè remoute ankò. Sètadi ke Nan machin Misty Jean Dèlma 31, vin genyen Nancy Dorléan e vin genyen Sébastien Petit. E Nancy Dorléan te sipoze pran motosiklèt nan Dèlma 31 pou l te desann santrevil. I rete l di Anaïka Charlotin avèk Mike Anderson ke l pap danse, li pap desann avè yo ankò, ebyen l ap moute, l ap pral, l ap sòti avèk Sébastien Petit. Pa bliye Sébastien Petit se youn nan pi bon zanmi Anaïka, se youn nan pi bon zanmi Nancy Dorléan. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou grave fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li vle m montre m tough m di l. Lè ke timoun sa yo te gentan nan, te gentan ap sibi presyon fèmen telefòn, Ebyen medam mesye, avoka Misty Jean an ki rele Evel Fanfan, mèt Evel Fanfan se avoka pitit Desalin. E dayè, mèt Evel Fanfan sa a, li gentan moutre l pa kredib. Poukisa? Paske mèt Evel Fanfan pase sou non òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten pou l al ba l may. N ap mande larepiblik sipòte fanmi Anaïka Chaloten avèk Cupidon Mike Anderson. Avoka Misty Jean an pase sou yon lòt non, li fè pòz se òganizasyon dwa moun, l al tcheke Anaïka Chaloten, l al tcheke Mike Anderson, pou l al pran yo a kontrepye. Mèt Evel Fanfan, m konnen gen anpil nan nou ki avoka vagabon nan peyi a. Ou se avoka pitit Desalin. Bon, kounye a la, si Moïse Jean Charles li menm, pou plizoumwen pou l gade, e pou l gade si l gon ti kal kredibilite nan peyi a, ke l mete w on hold la, nan moman la. Pou l mete w sou poz, tonton. Paske demach vagabondaj sa yo alè aktyèl w ap fè la, li pa dign pou son avoka nan non sa. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtoni. Aprè deklarasyon kontradiktwa madam Misty Jean, avantyè m t ap fè analiz, jounen jodi a m ap fè, m ap fè, m ap bay enfòmasyon. Lòt tèz krim pasyonèl la m kòmanse fon ti retire l la. Sa vle di ti mennaj tifi a, m kòmanse retire l nan lo a la. Aprè tout dènyè enfo sa yo m fin gen nan men m, avantyè m t ap fè analiz, mwen te di ke men moun pou le moman la dcpj dwe gen nan men l pou l ap kesyone yo, se te Misty Jean e mennaj tifi a. Ebyen jounen jodi a aprè tout enfòmasyon sa yo m fin gen nan men m la, m ekate posibilite pou se krim pasyonèl la k ta komèt, aprè ke m fin wè kè pran, kè timoun yo pran, aprè m fin wè zye yo pran, e aprè m fin wè fwa yo pran. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtoni sur la radio BBJ International. Antre sou gwoup Telegram nou, e la yo gwo deba yo fèt, al pran plezi nou sou gwoup Telegram radyo a, n ap jwenn li anba, anba, anba la. E la, 2000, 3000 moun rete, yo rasanble, y ap pale peyi. Al sou gwoup Telegram ou enskri, antre, vin pale peyi avèk bat bravo pou lajenès. Medam, mesye, men sa pou nou konprann. Lè yo pa jwenn timoun yo, swadizan meri Taba mande antere timoun yo, yo fouye twou mete yo nan simetyè k genyen Kazo. Meri Taba mande antere timoun yo vit vit. Yo fouye twou, yo mete timoun yo. E timoun yo pa gen fwa, timoun yo pa gen kè, timoun yo pa gen zye. Yo pran yo. Pa bliye, meri Taba se Nis Simon ki mè de Taba. Pa bliye Nis Simon gen konkòday li an palè nasyonal. Pa bliye mari Nis Simon ki lwe prezidan de la repiblik lakay. Pa bliye 4 dèmalòg yo, se nan otèl mari Nis Simon an ki se katye jeneral k ap fè 4 maten midi swa tout lè kovid 19 la. E jan e non l mwen bliye. La jenès voye non Marinis Simon anba anba live la pou mwen la. Voye l vit. M salye tout moun YouTube yo. Kontinye voye ti gold, tout ti detay yo. Misye rele Leonard. Mari Nis Simon an. Misye lwe prezidan kay. Tout lè ke y ap bay moun kòb, misye responsab tou. Pa bliye misye se mari Nis Simon. Pa bliye misye son nèg. Palè nasyonal se kòmsi se salon misye. Pase se vagabon k ap dirije peyi sa. E nou sonje sa misye te fè Nis Simon. E lenj sal, e lenj sal li menm li lave an famiy. E nou wè bagay sa pase kòm yn lèt a la pòs. Où que vous soyez, suivez Haïti Kòtoni sur la radio BBJ International. Dcpj si lap fè travay li, fòk yo ka swiv telefòn ki rele ki bay aksè pou yo gentan antere timoun yo ki pre, ki kouri ki genyen, ki mache prese ki genyen, nou jwenn 2 timoun mare yo pa gen zye, yo retire kè yo, yo boule, epi kounye a nou kouri antere, sa sa vle di? Mè Taba kòm responsab ki bay aksè, ki otorize pou kouri antere timoun yo, fouye twou mete yo a, nan simetyè Kazo a, Mè Taba sipoze reponn kesyon dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Où que vous soyez. Fanmi tifi yo, tifi ki rele Nancy Dorlean, li oblije pran 4000 dola, 20 000 goud pou l peye yon jèn gason ki pou fouye tou, retire kadav yo tou mare anndan simetyè Kazo a e ke meri de Taba kouri rapid rapid, kouri antere. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. DCPJ m konnen w fèb anpil. Se poutèt sa lè m vin a gwo dosye, DCPJ di tout sa Morvan di yo, tout dosye yo la, men towo yo twò pwisan nan la repiblik, nou pa ka touche yo. Se DCPJ sa n gen anba la. N ap mande Frédéric Leconte, si w pa ka batay toutou, si se restavèk ou ye, ke w retire kò nan tèt DCPJ. Pase moun Chili yo nou pa ka ba yo sètifika de bòn vi e mès, menm ti ankèt raz yo tou nou pa ka fè nan la repiblik. E pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la, fòk pa gen aksè pou Misty Jean deplase kite peyi a. Fò l ret nan peyi a pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Pase se trè enpòtan 2 timoun ki nan ventèn arive griye nan la repiblik konsa pandan yo pran kè yo, yo pran nanm yo. Li te ka pitit fi pa w, li te ka pitit gason pa w. Kounye a, vagabon ki swadizan.